konbat avè l. Nou pral pase nan plan B. Sa w panse? Ebyen, ann ale non, ann ale, ann ale. N ap pase nan plan B. Bonswa, bonswa. E pa moun sa mwen lòt jou ta pati moun levanjil yo t ap gade bagay sa yo, t ap bay pwoblèm nan? Ah, moun sa yo se toujou bay moun pwoblèm wi. Bon, e pa sèl nou non, menm mwen tou y ap bay pwoblèm tou wi. Ah, ou nan bagay sa tou? E y ap toumante m la wi menm. Bon, nou menm, sou ki pwen nou ye ansanm avè yo menm? Ah, nou te pase nan plan A, li pa bon, nou pral pase nan plan B. Ah, nou gentan atake yo? Deja. Ah bon, men l ap bon pou si m ta rantre nan mitan nou nan sim sa a. Ou enterese? Oh, pase menm mwen m bezwen kase met nan moun sa yo tou. Moun sa yo anpeche m kanpe, yo chita la ap ban m levanjil. M pa nan bagay sa yo, m di sa e lajan, e lajan m konnen mwen menm. M pa konn moun levanjil sa yo non, men m pa rekonèt moun sa yo non, men li gen yon moun nan mitan yo ki te vòlè bagay li, nou sot, nou t al, nou te soti nou t al kay yon manbo, tout bagay oke, li di m li wè moun nan fou, m potko konn moun nan. Moun nan dejwe. Se tal, moun nan te dejwe. Se talè a la, pandan n ap tounen, m wè l nan mitan de frè levanjil, yo rele konvèti misye, misye vin bon. A li bon. Ya, misye. Jan l gen sou li a, li te bon, men m pral met sou mwen mwen menm. E mwen k aloufa. Men nou pa gen pwoblèm non, w ap akonpanye nou al kay manbo a? Oh, deja, wi. Ebyen, ann ale. Sot lakay ou. Ann antre. Oh, Badjikan genlè pa. Mèt sa kote yo, Badjikan genlè pa la. Ou gen yon lè konsa, ou pa ka tann, li pa mennen men non kote. Oh, m cho, m cho, men met pwen sou mwen menm, oh. Ou met pwen, ou pa ka tann. M tande yon moun rele m la. M pa wè kiyès ki nan baryè a la. Mesye dam sa yo ki vini kay Manmi Mona ki se manbo konsekans de la fwa. Yo vini paske yo wè sitwayen ke yo te fè fou a, frè levanjil yo geri moun sa. Plim moute nan do yo, kounye a yo retounen kay Manmi Mona. Manmi Mona di, O, se avèk plezi, ou pa t menm bezwen frape baryè kay se pou ou te mèt antre. La a yo ap antre. Y ap antre. Manmi Mona fèmen pòt li, li devan, epi li antre avèk mesye dam yo. An nou swiv kijan sa pral ye. N ap gade, n ap gade, n ap gade, y ap moute mach eskalye. Manmi Mona la, yo rive andedan. Ann swiv pou nou wè kijan feyton sa pral fini. Ok. Epi m pa t menm konnen si nou t ap vin la non. M pa t konnen si nou t ap vin la, menm anyen m pa prepare, m ta prepare kite pou nou. Non, non, pa enkyete w. Sonje se pa ka pa tounen. Antre non madanm, m cho. Se sa, men gad m te nan afè avèk ti gason sa. Li cho nan tout wout la. Gade yon moun. Chaje. Bagay sa ki fèt la. M chita kay pou mwen menm. E, monchè manman, e, ou wè e nou twa ki la, e apèn nou sot la, e nou twa, nou kwaze misye deyò a, ki nan menm sitiyasyon avèk nou. But, li tou akonpanye nou. Gen yon derespektan ki fèt la, e bagay la grav. Sa li la? Kounye a la, e patnè a nou jwenn, e ki te fou depi kèk jou, ap manje nan lari, dòmi nan lari. Epi, pandan m ap sot lakay ou a la, m kwaze misye. Byen engan. Nan mitan de frè legliz. Byen kostime, jan moun yo konn di a. Kisa? Wi. Epi si m ta montre w nan ki eta misye te ye semèn pase a la, w ap sezi. Bon m wè si m pa gen kèk foto misye la, m ta montre w kòman misye. Ou wè eta misye? Tèt chaje. Sa se lè l te fou. Kounye a ki jan w wè l? Kounye a la m wè misye byen abiye, se ti prèch levanjil k ap bay. Men koze. Alò, m vin kote w la, e kòm ou pa t prepare. Bagay la pase konsa. Kòm m pa t prepare, nou jis vin avèk yo, nou vin pou sa. M sezi. Pou mwen, mwen batay sa, se yon batay. Ou nou wè l kot, m kwè se li menm nou wè a, m pa kwè. Mwen m di sa paske m pa t konn moun nan. Kòm ou montre m foto l la, kòm mwen m pa t rekonèt li tou, ou konprann mwen? M pa konn sezi konsa non. Oh depi wè m di w jan m di w la e konsa bagay la sa vle sa vle di ke m vin la mwen menm but sa pa anyen kòmsi nou te pase nan plan A nou pat bon nou pa bon m panse ke nou pral nou pral pase nan plan B a kounya e fwa si m panse ke n ap bon kanmenm paske te nou 2 men kounya nou 3. Wi mwen vle met bagay sou mwen mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen m pral konn si m pa manmi Mona ankò. Nou pral atake yo. Nou pral atake, n ap pran plan B a. Paske m konn lakousi pa konn menm jwèt. Pandan m te deyò a kèk jou, m wè de twa levanjil ki t ap mande m pou yon moun fou. Ah, ou wè bagay yo vre? Non mwen m pa konn bay manti depi w wè depi w wè m di w sa m di w la se verite. Ebyen se yo menm menm, se yo menm menm ki fè aksyon sa. E yo menm menm? Menm yo menm tou m bezwen tou mwen. Yo an afè avè m tou. Tout bon? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Levanjil sa yo k ap bat kò yo a, y ap pase nan mitan lafoul tou. Oh! Mwen m poko kontre avè madan sa yo non mwen menm. M te kontre avè yo, m fè gran diskisyon ansanm avè yo, y ap vin ban m levanjil, sesi sela. Kou wè yo bezwen vòlè konsa, yo pran pòz mete kostim yo sou yo, bay sa yo, di yo levanjil. Se pa blag non. Nou pral, nou pral met nan men yo. Na swete sa. Wi, nou pral met nan men yo. Batay sa, son batay ki fèt kòmanse la. Ebyen, m pap kenbe nou long non. Ou konn sa n ap fè? E lè n ap vini, yon mouchwa nèf, epi yon balèn, kleren. Anyen ankò. Ok. Ebyen, ok, manman. Sèlman sa. Sèlman sa. Ebyen, n ap tounen kote w. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. Lè w wè nou vini avèk bagay sa yo, depi se pisans ki genyen yo, nou pral met tout ansanm, nou pral wè si pisans pa yo a pi fò pase pisans Manmi Mona. M pral konn si m pa rele Manmi Mona ankò. M konnen w ka fè sa. Wi, nou pral, e ou menm bèl gason, ou antre nan kay la, kisa w vle? Mwen menm, m bezwen pou m met sou mwen la menm. E vre? Ou bezwen met gason nan gason? Wi, pase nan lari a m ye mwen menm, m bezwen tout bagay ki ka krabinen moun. Ebyen pa gen pwoblèm, m pral fè w krabinen moun wi. Wi. Yes, m pral fè w krabinen moun, pa gen pwoblèm. Kijan w fonksyone ou menm? Ak lajan oubyen avèk san? Ah mwen, san, lajan, tout bagay. M pa gen pwoblèm non mwen, m prè pou tout bagay mwen. Ebyen. E pou lanfè m ye mwen. E vre? Ah oi, avèk moun sa m ka sèvi, bay mwen e pou lanfè m ye mwen menm. M konn sa. M swete sa yon bon moun m kwaze. Wi, pa gen, pa gen, pa gen mank la. E pa gen pwoblèm. Kòman w rele ankò? M rele Manmi Mona. Ah. Fanm pa kanpe. Bèl djab. Pa gen pwoblèm non. Ebyen, nou prale wi, n ap tounen kote w manmi. Nou pa ba w lè non, men n ap tounen. Ebyen manmi, n ale wi. Ebyen, dakò, dakò. Sa pa pran tan non. Ebyen, sa pral depan de nou menm. Ou konprann mwen, se nou menm m ap tann. E pandan sa tou, ou pa di m sa pou m pote non, m pa bezwen pote anyen. E. Bon! M gen bagay pou aprè sa, n ap pale. Eh, pa gen pwoblèm. Dakò. Men ok, m ap konnen. Isi a pa jwe. Dakò. Sèvis. Eh, pa gen pwoblèm non. Bon, mwen menm, m lèse nou la. M pral gade la si m pa ka jwenn yon gras dèyè sa la mwen. Mwen m ap lage tou mwen. Pa gen pwoblèm non. M ale la. Kote w ap fè la? M ap fè isi. Men dakò. Bon, kisa n ap fè ti pwomenad, n ap pwomennen la, n ap fè ti mache, ou konprann? Lese pase. Frè monchè, mesye, gade chante kantik frè wi frè a mesye. Si nou pa t konn ti frè sa monchè, frè a t ap sòti pou l bat nou. Ou wè kòman. Bondye t ap kont nou. Ou wè kòman lè w nan Jezi, ou wè kòman sa bèl frè. Antouka, gade yon bèl demwazèl, an nou ba l levanjil la. Sa pa mal menm non. Bonswa bèl ti cheri, kòman w ye? Bondye beni w sè pam. Silvouplè la madam e Kite m bay la madam nan levanjil la, e frè, ou konnen. Kòman w ye, anfòm? M bezwen wè sa. Ou anfòm vre paske bèl timoun bagay sa yo pa ka pa anfòm ou bèl. Antoulèka wap pi bèl toujou sou non Jezi. E pa telefòn nan kap koute w non e mwen kap koute w. E pa telefòn nan kap koute, e ou kap koute m. Wi e pa kap di m fèmen telefòn mwen. Ok ou pa gen dwa sa pou di moun nan fèmen telefòn li ann pale. M santi ou fache sa w genyen. M pa gen anyen non m ka ede nou sa n bezwen. Ok. Non èske ou fè lapè avèk Jezi deja? A kisa? Avèk Jezi, èske ou fè lapè ak Jezi deja? M ke bat fè l. La fè l mwen. Non, nou ta renmen ou fè lapè. Menm chemen n ap fè a, m panse nou ta renmen ke ou fè menm chemen ansanm avèk nou. Sa k di w nan chemen m ye a m pa alèz? Non, ou poko alèz. Paske poukisa? Jezi Kris li menm li te sòti sou tè, li te kite twòn papa l, li te vin sou latè ki pou te vin dakò, li sakrifye l sou le bwa di kalvè. E pou nou menm pou nou te ka gen lavi jounen jodi a. Se avèk gras sa ke n ap respire. Se pa avèk gras e Bondye li menm li gen pou nou ki fè n ap respire jounen jodi a. Ou ta renmen e pouvi ke pou enspire gras lan w ap Poko, poko, ban m di w bagay. Ou wè m nan wout mwen, m byen prese. M pa regle afè m. E pa di w pa m la pou ban m levanjil. Ok, ti cheri. Men se m panse m ka itil ou. E menm jan avèk yon lè ou ka konprann, ou ka wè pou ki rezon ke nou t ap. Ou nou t ap pale ansanm avèk ou jodi a. Petèt se moman sa a, se tou pwofite moman an. Labib e chan otè a li di, li di viv jodi a kòm yon. Ti cheri, ban m mete w pi klè. Ban m mete w pi klè. Nan kisa? M pa klè? Talè. Ou poko fin klè nèt. Ou konprann? Sa k di m pa klè? Ann di. Wè jan w bèl la la? Wè lè w nan Jezi, y ap pale, w ap vin pi bèl toujou. Si w wè m konsa, ginen yo k fè m konsa. Fini? Talè, talè. Kòman, lè w pale de ginen an, kòman sa se? Kisa ki ginen an? Enben, chache konnen, m di w ginen yo k fè m konsa. Sè m, esplike m non, sè m, esplike m. Non, èske ou konnen, ou konnen pwisans Bondye li pi fò pase, li plis pase ginen an? Antoulèka, Bondye ap fè w pi bèl toujou. Ou fini? Non, men nou poko fini avè w. Ou wè Bondye, Bondye ap fè w pi bèl, l ap netwaye w, l ap fè w klin, l ap mete yon lòt sans nan ou. L ap fè w bèl konsa? Ou kote frè sa avan yè la, Bondye sot pran l avan yè la. Bèl bagay, wè, bèl ti gason ki te wè, ki bèl. Li deyò a, li te sal, sa, ou konn wè? Wè, li te Bondye restore l. Wè la, li te. Li pa enkoni mwen non menm. Ki nan mitan. Li pa enkoni pou ou? Vizaj li pa enkoni mwen. Mwen? Banm gade m wè si se pa li menm ki tap bay zanmi m nan pwoblèm nan. Ah e ou menm sa? Sa ka rive m konvèti. M nan dèyè nou semèn nan tande. Si m konn se nou menm ki kanpe m la depi tan m pa okipe nou non bann enpav. Al chache travay. Kòman sa? Moun Bondye ki enpav la? Bon nou pap di w anyen. Bondye konn tout bagay. Al chache dlo n benye nan fè pi. Bondye beni w. Pastè. Pastè. Bon, demwazèl sa, apa, sa mande, sa mande refleksyon wi. Apa demwazèl la di konsa li pa rekonèt li, sa k pase? Èske li pa rekonèt li? M sonje m te wè l vre. Ou te wè l? Lè m te malad, lè m te fou, m te wè l. Men, depi lè m pale avè m nan, nou priye ansanm avè m nan, Bondye geri m. Kounye a. O non de Jezi, ou pa ka fè anyen. Anyen. Nou pa pè anyen. O non de Jezi, ou pa ka fè anyen. Paske ou geri nèt o non de Jezi. O non de Jezi.